Nou yo ki toujou ap ede nou pataje jodi a la pran san nou tande kijan an Ayiti peyi a fin kraze gen anpil moun kap di se pat komisè Muscadin ki te gen peyi a kanpe konsa an Ayiti lè konsa pat gen kote pou pyès moun te rete an Ayiti nap gade dosye de Guy Philippe nou deja konnen Guy Philippe vini poul wè sil te ka fè yon chanjman nan peyi a men Guy Philippe li menm ki bezwen. Kòmsi bandi sa yo pa sipoze rive mouri nou Guy Philippe di bandi sa yo yo pa sipoze touye bandi sa yo paske bandi sa yo sipoze genyen yo la lè peyi a bezwen fè yon gè pou yo ka jwenn nèg sa yo pou yo ka batay mezanmi nou deja konnen peyi a pap janm fè yon chanjman kijan pou yon nèg ta renmen fè fè prezidan an Ayiti pou ap di yon bandi konsa kap fè masak kap pran tout afè malere. Pou nou ta di konsa nèg sa yo sipoze rete viv nan peyi a, nèg sa yo sipoze ale nan ti peyi san chapo. N ap gade si komisè Muscadin te fè menm jan a lapolis an Ayiti t ap negosye a bandi, lè konsa an Ayiti ou t ap bezwen mache, ou t ap bezwen soti al wè fanmi w pa t ap kapab paske fò anba kabann ou t ap rete, ou t ap rete anba kabann lè konsa kout bal t ap touye w anba kabann nan kote w kache a. Paske yon nèg pa kab di m konsa pou bandi yo ta rete vivan nan peyi a. Bandi sa ap met malere malere deyò anndan kay yo, pran kay yo. Depi se yon malere ki pase règ mizè ou fè yon bèl yon bèl kay ki gen pisin, bandi a sot kote l soti l mete w deyò li pran w. N ap gade komisè Muscadin ap fwape bandi nan eta sa. Pou nou menm nasyon ayisyen nap gade Guy Philippe kap di oh non bandi yo pa sipoze ap mouri nan eta sa bandi sa yo sipoze kondane yon kote bandi konsa yo sipoze pran bandi sa yo pou yo bay.